Jean Charles. Senatè, bonjou, kòman w ye? Bonjou, bonjou. M pa konn si nou tande m trè byen. Wi, trè byen. Bonjou, senatè. Mèsi anpil. Bonjou. Mèsi, pastè. Nou kontan maten an nou sou antèn Radyo Magik 9 pou nou pale avèk peyi an. An menm tan tou, moun ki aletranje yo, ke moun tou ki aleksteryè peyi an, m kwè li enpòtan pou m te salye nou, moun tou ki anndan peyi an, m salye nou tout. Mèsi. Bonjou tout moun. Bonjou, bonjou, senatè. Bonjou. Senatè, kote w ye la? Pandan m ap pale avè w la, m twouve m nan nò peyi an. M kwè nou tout te konnen depi e sòti 4 oktòb, nou te gen aktivite nan Milo, nou t ap komemore e aktivite pou nou te selebre, pou nou te komemore 200 zan lanmò Kristòf. Men fò m di nou byen, nan okazyon 200 zan lanmò wa Kristòf, non pa pou n selebre dèy, non pa pou n sèlman pou nou onore memwa gwo potorik chèf deta sa a, men sitou nan moman kote peyi an ap chèche modèl, kote nanm pèp ayisyen an antere anba labou movèz gouvènans, kòripsyon, lawont, ensekirite, ke modèl leta sa Bwaye Petyon te ban nou an, ki jodi an ban nou tout kalite fòm de movèz gouvènans sa yo, Wayòm di Nò a ki te pou nou yon seri de gwo bagay. E fò m di w byen Majik avan menm pou m di moun yo pou nou pale lòt koze, m ap di moun yo poukisa m enterese nan 200 zan lanmò Kristòf, fò moun yo konnen poukisa wi. Ann ale rapid paske n pa gen anpil tan. Trè byen, mèsi. Mesye dam pèp ayisyen, m kwè fò nou konnen byen ou pa bezwen limyè pou w kapab konprann administrasyon gouvènman Kristòf lan. Paske si w pa konprann filozofi Kristòf, ou pa konprann pedagoji Kristòf, gen de bagay ou p ap sezi nan vi w. Nou idantifye 4 bagay nan Kristòf. E pou sa menm nou bay letan nan nò peyi an pou nou te kapab òganize gwo aktivite sa yo. Senatè, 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 m ap pran yon lòt randevou ansanm avèk ou pou ke nou pale de Kristòf, ke nou trè atache ansanm avèk li, nou renmen istwa l. Men la maten an, e 10 minit nou rete pou nou pase a, nou pral pran de pwen espesifik. Èske sa vle di la ou pral pran wout pou antre nan Pòtoprens pou vin patisipe nan mouvman opozisyon ap fè demen an? Ok. M kwè l te enpòtan, e se vre ou di nou n ap pran lòt randevou, men pa rapò sa w di m la menm, m kwè l fò nou te montre nou kòman pou, Kristòf te montre nou kòman pou nou kenbe diyite nou, entegrite nou, souverènte nou, e kòman nou dwe rete fidèl ak valè ki fonde nasyon an. M kwè nou te gentan di l depi 3 mwa m ap di sa nan mikwo Maji. M pa konn si nou bliye non. M te toujou di nou, mobilizasyon p ap kòmanse avan mwa oktòb. M te toujou di nou se apati de mi oktòb, novanm mobilizasyon pral kòmanse nan peyi a. Nou nan mi oktòb wi la. M kwè nou te konnen sa, m te di sa deja nan mikwo nou. Nou te prepare yon gwo mobilizasyon pou n al douvan anbasad amerikèn. Gen moun ki pale avèk nou jodi a, yo di mwen se ke lòt kote ki enterese yo. Nou, nou di nou pa fè konfli. Ò, olye ke n al eseye fè yon lòt manifestasyon pou gen de manifestasyon nan Lwès, m kwè l pa enpòtan. Nou, nou deside pandan nou nan nò peyi a, nou prale kòmye demen maten e nan mitan jounen an, nou pral mobilize nan vil Kap Ayisyen e m kwè aksyon sa a ke nou pran, oubyen desizyon sa a ke nou pran an, se yon desizyon enpòtan paske jou sa a se yon jou nou pa ka gade l konsa, men tou, se yon siyal n ap voye tou pou n di moun yo men sa k ap vini nan jou k ap vini yo. Sa vle di, senatè, demen ou p ap nan manifestasyon lòt kòlèg ou nan opozisyon ap fè a? Kòman? Ou p ap nan manifestasyon kòlèg ou nan opozisyon ap fè a demen nan Pòtoprens? Èske se sa w ap eksplike la? Non, sa m di w, mwen menm nan nò peyi an, m kwè li enpòtan, kòm nou menm nou pa te gen yon antant pou n ale douvan anbasad lan, paske ki sa k pase? Lè w fè yon manifestasyon, ou pral monte e sa n rele sou Dèlma, pa egzanp. Nou fè miltip manifestasyon deja, nou fè yon trantèn, yon karantèn deja, yon senkantèn. M pa wè. Alòske, si m te gonfle fòs mwen, m t al douvan anbasad amerikèn, m wè ki enpòtans sa t ap ban nou, li t ap ban nou yon pòte politik. Dezyèmman, tout gwo mesye yo ki kenbe sistèm nan, biznis yo sou wout ayewopò lan. Gen nan yo ki pa vle manif lan pase la. Men poutan, si w pran wout Dèlma a, se moun klas mwayèn yo ki pral viktim. Senatè, Mwen m kwè li te enpòtan pou nou te voye yon siyal klè bay entènasyonal lan, ki se yo menm ki kenbe Jovenel Moïse. E sa k fè nou te di nou ta pral fè wout anbasad amerikèn, men lefè ke gen konfizyon, olye ke n al kreye konfizyon an, nou di bon, ann mobilize nan Nò, nou pral Kòmye, e nan mitan jounen an nou pral vil Kap Ayisyen. Senatè, kòlèg ou yo repwoche w plizyè fwa yo rive nan yon nivo nan mouvman an, ou menm. Atann, atann, atann. Wi, senatè, senatè, ou tande nou byen? Wi, m tande w byen. Ok. Mentnan, genyen de moun ki nan opozisyon an, mwen tande yo ekri sou rezo sosyo yo, genyen ki pran de pozisyon ki mande w pou w resezi w. E m tande yo di ou blaze Nenel Cassy, jan w pale a notamman nan Mega, tèt ou anfle, e genyen moun ki di se pa premye fwa w kase elan mobilizasyon opozisyon an, ou se an sekrè on jwè Jovenel Moïse, ou se alye Jovenel Moïse an kachèt. Okazyon pou w bay on kòmantè sou sa, e gen madam Beauzile ki fèk t ap pale avèk nou la, ki di ke moman an pa lè pou moun nan vire bouch yo, e m te mande l ki moun k ap fè sa, m te site non l, li di wi, ou pami moun k ap vire bouch yo. On okazyon de reponn sou sa dirèkteman, mesye le senatè. Bon, bon, Majik maten an, ban m pran w kòm tribinal. Oh non, nou pa tribinal, se ti kesyon sèlman n ap poze chèf la. Ba non, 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 fò w poze kesyon. Fò w fè limyè, e pa sa? Wi. Se limyè w ap chèche. Wi. Ban m yon mobilizasyon konnen m te kase. So, kòm, paske m toujou wè Nouvelliste gen repòtè l yo nan lari an. Dezyèmman, Nouvelliste toujou ap ekri, Majik toujou menm tou nou fè emisyon chak maten. M kwè w ap wè si gen 100 manifestasyon, m nan tout. Gen, gen. Ban m yonn. Yo te di, lè w t al monte drapo a, yo te di ou toujou fè à votre tête. Lè w vin avèk drapo nwa e wouj la, yo di w kase mouvman an. Yo di gon lòt mouvman yo t ap fè ankò. Yo te mete tèt yo pou yo te pran direksyon ansanm. Ou menm ou pran chwal ou, ou mete l sou anbasad amerikèn, sa kase mouvman an tou. Yo gen remak sa yo. M'an ale sur le fond de ces observations. Non, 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 e pa konsa non. Bon, kite m pale maten an, ban m pale. Oh, n ap kite w pale, nou envite w pou sa. Malgre n gwo kontrentan, paske se prèske 9 è. Se yon senbòl ki di sistèm nan nou bouk avè w e li revoke prezidan ki la a lè n te monte l. Se sa n vle di. Nou di sistèm nan, men ki wout n ap pran. E se nou menm moun klas mwayèn ki pa konprann sa n fè a. Men laboujwazi konprann li, blan konprann li. Yo tèlman konprann li, yo joure. Sa ba w 1. Dezyèmman, lè w fè manifestasyon, w al devan Palè Nasyonal, w al kriye devan sèkèy la. Mwen, m vle kriye devan mò a menm. Paske jodi a, se pa Jovenel ki kenbe tèt li la a. Tèlman moun mouri, tèlman nou fè manifestasyon, mwen m vle pale avèk entènasyonal la, si nou pran 100 000 moun, n al douvan anbasad amerikèn, pou n al rele anmwe, lemonn antye ap kanpe avèk nou. Paske jodi a, ou wè ou pral fè manif lan, kèk moun pral pran bal, ou monte sou Dèlma, epi se fini. Mwen menm m vle voye mesaj politik sa a. Dezyèmman, Majik, ou konn kilè m te bo gason? Men kilè m te bo gason? Se lè m t asèpte bagay Privè lan, epi tout nèg gen biwo leta, yo fè lajan, m te bo gason. Mezanmi, Majik. De kiyès w ap pale la a? A kiyès ou ye la? Ban n detay souple. Wè, Majik mwen wè, mwen konnen w ap tonbe nan zen. Non m pa nan zen, ou fèk sot di la m se tribinal. E m tounen yon jij. E Mesye Moïse, dit pou lasanble e le piblik ki la, kiyès moun ki te nan bagay sa ou di ki te bèl ti gason sou Privè a souple? Ban m pale avè w. Ban pale avè m. Majik. Wi. M fè de erè politik nan vi m e m ap di w piblikman maten an. M te ka sove peyi an. Lè m te di m pa t vle Privè lan, malerezman m al sede anba presyon jounalis, m al sede anba kèk militan podyab yo te bay 300 000 goud, m al sede anba senatè ki swadizan zanmi m, m al sede anba yon seri de moun ki aletranje ki konn kanpe avèk nou, yo di, a Moïse, Privè sanble nou, monchè aksepte l non. M al sede anba rezo sosyo ki t ap kritike m, ki di men Moïse Jean Charles pa vle Privè, men mon prezidan vini pou sove nou, Moïse pa vle l. Alòske m te gentan konnen sa k ta pral rive lè m te di m pa vle Privè. Lemonn antye te kritike m. Sèl kèk moun ki gen ideyoloji ki te konprann mwen. Epi sa apre 3 mwa, tout moun ki te kont mwen yo di mesye Moïse te gen rezon. Sa vle di, m te gentan wè Tèt Kale pa t ka ban nou tèt kale. Martelly ki te nimewo 1 nan tèt kale pa t ka ban nou tèt kale. Yo te pran moun ki sanble pèp, swadizan ki sanble Moïse, ki sanble Aristide. Jodi a, lè w tande yo di w Moïse kase mouvman, w konn kòman? Se paske yo vin avèk se m di m pa dakò. Se paske yo di yo pral mete prezidan, sa n rele 9 novanm 2019, m di m pa dakò. Paske m di pou m dakò moun y ap mete prezidan fò m konnen non an. Se paske yo di manifestasyon a minwi, m di m pa dakò. Lè sa a, Moïse Jean Charles pa bon. Men si m te dakò tout bagay sa yo, si m te dakò al pataje gato, Majik, mwen menm m ap di w sensèman, si se pataj gato ki mete m sou batay politik lan, m ap retire kò m. Yo di w gon, yo di w gon ajannda sekrè avèk prezidan Jovenel Moïse, avèk Tèt Kale. Se sa k fè detanzantan konsa, yo kritike w, yo akize w kòm ta di w ap kraze elan mobilizasyon an. Okazyon pou ou, senatè Moïse Jean Charles, pou reponn a sa, a kritik sa yo. Ban m tou korije w, ban m tou korije w a sa. Ou wè yo sa? Tande wi, yo, yo, se yo sa ki mete nou la. Ou sot site Men ou fèk t ap pale de yo k te di w fè si fè sa wi, yo siyifi on, nou pa site non moun yo. Tande, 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 tande. Se pou site non moun ki di sa, pou w pa ka nan yo, ou pa ka fè entèvyou avèk Moïse Jean Charles, pou nan yo. Se pou di Moïse Jean Charles, men tèl moun, tèl moun, m ap di w poukisa l di l. Men m pa nan yo. Lè n te mande w li talè a, ou te di se nan zen n ap antre. Lè n te mande w yo pa w yo, ou te di nan zen n ap antre. Non, non. Mwen menm m pa te di w yo non, m di w moun ki yo menm nan majorite yo nan sektè demokratik, ki yo menm se pou yo desann chapo yo pou yo salye m, paske m te di yo si nou pran Privè men kote n ap mennen nou. Yo vini pou fè menm bagay la. Ou wè maten an, m tande gon ansyen senatè, senatèz ki t ap pale. Edmonde Supplice Beauzile. Senatèz sa a te pati, m te nan Sena a. Lè m di m pa vle Lamòt, si Lamòt vin di Lamòt se yon moun ki kowonpi, l ap al manje lajan fon Petro-Caribe a. Senatèz sa a pa t la non, li kite yon manda, li di vote pou li pou Lamòt. Tande byen wi. Senatèz sa a, lè m t ap goumen pou lajan fon Petro-Caribe, li bous, si yo tout, yo 3 wi, non yo 4, yo 4 ki t ansanm. Yo bouskile m. Men kounye a, Senatè sa a, podyab, m te nan opozisyon avè l, epi l koule, l al nan gouvènman Martelly. M pa konn si ou. De kiyès w ap pale? Non, non, senatè Beauzile, wi, se sa l di, wi, senatè sa, wi. Tande, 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 Maji, èske Fusion pa te antre nan gouvènman Martelly? M pa konn si w bliye sa. Wi, yo te gen yon minis nan gouvènman, nan gouvènman. Kounye a, yo te di Moïse Jean Charles vini, kraze, brize, Victor Benoît, pwofesè Benoît. Epi yo avè m. Wi, m devan, epi se gade m gade, lè m voye je m dèyè, tout moun al nan gouvènman. Ou wè kounye a, m santi m gran. Ou konn poukisa m gran? Paske yo pa ka fè sa yo te konn fè nou lontan an. Ou wè jodi a, m pa ou wè m pa pran presyon anba grenn moun, swa kèk patizan m yo bay ti lajan, oubyen moun ki pa konprann politik, oubyen moun ki pa gen ideyoloji. Ok, ok. Mwen tande eksperyans ou e veki ou fè avèk de moun w ap fè politik avè yo. Klèman. Èske, attendez une seconde, senatè. Èske senatè Moïse Jean Charles genyen yon alyans ou yon akò sekrè avèk prezidan Moïse pou li, jan moun yo ap di a la, avanse jan l ap avanse a? Tande. On nèg ki voye m lopital, ki ban m gaz, premye moun ki atake pouvwa sa a se nou. Di m on moun ou wè ki frape pouvwa a pi fò pase nou. Di m on moun ou wè ki yo menm anndan peyi an ki koyeran pase nou. Jodi an, m ap pale pou peyi an. Lè m te nan eleksyon, m te wè kantite moun ki t ap ofri m bato diri, bato farin. M te wè menm blan meriken te envite m nan reyinyon Washington, m di m pa prale non. Nou pa fè konpwomi pou pouvwa. Batay, ou wè diskou m ap pote an, m pa bezwen ni blan ni pouvwa non pou fè diskou a pase. Ou wè jodi an, m sa pa bezwen pèp ayisyen an. Yn fwa pou tout, si m te dakò tout vye bagay sal k ap fèt yo, m t ap bon moun. Ou wè jodi an, pandan m ap pale avèk nou an, m santi m m sou 4 pye militè. M konn poukisa? Paske tout sa moun ki konn pran mouvman pèp, al monte gouvènman, oubyen patisipe nan gouvènman, nou pa ka fè jodi a. Ok, mentnan, mentnan, mesye, senatè, senatè, si m byen konprann, tout ansyen patnè politik sa yo ki monte yon estrikti la kounye a, ki nan yon estrikti la kounye a ki rele direktwa a, se de moun ki nan tout lè konbin politik, si m byen konprann ou byen, pandan dènye ane sa yo, moun sa yo jodi a la ki ap di jete Moïse, yo pral nan tranzisyon, si m byen konprann, moun sa yo, yo pa nan enterè pèp, se nan enterè pa yo yo ye, si m byen konprann ou. Mezanmi, ou pa ka akize, m pa ka akize Mokrena ni veye yo, paske m pa janm tande Mokrena nan bagay sal. Oh non, m pa di tout non, sèten ladan yo m di. Ah, e pa w gade kote w ap pale wi. Wi, e sa m te di talè a. N ap pale klèman, an nou di sektè demokratik la pou nou site, e paske e Non, m p ap sible, tande, m p ap sible yon sektè dirèkteman. Men, w ap wè se moun ki te kamarad mwen, se moun ke m konnen, se moun tou ki te nan Sena ansanm avè m. Podyab, ou konn, bon Maji ban m ba w yon blag. Ban mwen. M te nan Sena a, epi m entèpele madam Duvivier Pierre-Louis pou m kite l pou lajan fon Petro Caribe yo. M te nan Sena a, m entèpele Lamothe. Kounye a, gen senatè ki bouskile m lè m ap entèpele madam Duvivier Pierre-Louis avèk Lamothe. Kiyès yo ye? Tann mwen, bon m pale avè w. Epi kon lajan an fini, kounye a se mwen k ap di kote lajan an. Èske politik la se yon betiz? M p ap antre nan detay sa maten an, men m te vle fè ti rezon sa pou pèp la konprann. Mwen menm, ban m pale avè w. M soti nan nò peyi a. Nou, se yon òm de goch, se prensip. Ou wè lòt jou, m wè gen yon deba k ap fèt nan peyi a, pou yon moun nan opozisyon ki di rele m oubyen li di li kola li planifye avè m oubyen li di m pral bò kote l, li di l te pale avè m. Senatè Cassy. M sèlman di li pa t pale avè m, epi m wè gen moun ki fache. Sa vle di, moun ki fache yo se moun ki kowonpi. Si jodi an se verite ki bousòl nou, Moïse Jean Charles, Lenò, Ewoyi, ou pa ka vle m pa pale avè w pou m di m pale avè w. Si demen maten tou, jodi a m dakò sa w fè an, e demen maten si w al fè yon lòt bagay ke m pa dakò, epi w di Moïse Jean Charles dakò li te pale avè w. Ebyen lè sa m nan cho. M ap pale avèk moun. Gon pakèt sanwont nan peyi an. Moun sa yo, yo pa pran leson. Se pou nou pran verite pou bousòl nou. Lè moun onèt, lè moun ap pale verite, nou pa dakò. Bann sanwont. Mwen menm, m vle pale avèk nou maten an. Se pou nou konnen verite, se li ki bousòl tout moun. Mwen se Belye, mwen se Moïse Jean Charles, mwen se moun Milo, mwen se le Nord Héroïque, mwen se de goch, se verite ki bousòl mwen. M ap tou di nou sa. Batay ki gen la jodi anndan peyi an, sa n te konn fè katran, dizan de sela, nou pa ka fè l jodi a. Ou wè jodi an, menm anbasad amerikèn pa ka vin pran nenpòt desizyon la. Ale wè nou menm, ki yo menm toujou pran desizyon pou n al pataje gato. Mwen menm Moïse Jean Charles, gen majorite moun nan peyi an ki fè m konfyans, nan lidè politik yo. M pa ka pran nenpòt ki desizyon, e menm si moun sa yo se pèp yo ye, yo pa dakò, men mwen lwen mwen menm. M pa pral kite yo pran nan woulo. Dènye, dènye, dènye kesyon an, dènye kesyon an, e, m anvi gen yon kòman, ou gen, padon? Men, bon, n ap gen pwoblèm avèk Emily, paske la, madam Beauzile mande 2 minit pou ke, paske mesye a site non l nan dènye dosye, donk, ok, attendez, attendez, ok. Mentnan, mentnan, nou tande demand lan, e lè nou rive, fòk nou remèt Emily lè a. Wi, attendez une seconde, on va remettre l'heure. Madam Beauzile site non l, dwa de repons lan, l ap egzekite li. Men li di li mete Moïse Jean Charles nan defi pou l site non l nan koripsyon. Li di, senatè, senatè. Senatè Jean Charles, fè yon ti tann yon segond. Nou, senatè. Atann, atann, senatè. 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 Nou pa fè l non, senatè. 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 Nou pa fè sa non, sa w di a. Ok, ok. E Madam Beauzile site non w, nou poze w kesyon, ou reyaji sou li, ou fè des affirmations, li menm tou li gen dwa de repons. Mentnan nou menm, atande, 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 atande. Nou mèt antèn nan, nou envite w avèk koutwazi e respè. E ou reponn nou tou, nou apresye sa. Ou reponn nou e nou apresye sa. Mentnan nou gen de kontrent de tan pou nou remèt ba yon lòt emisyon. Mentnan si nou pa t gen kontrent de tan an, desizyon an t ap pou nou. Ou te ka pa deside fè crossfire a, men nou menm nou ta gen obligasyon pou dwa de repons la. Mentnan, e konkli pou nou senatè, an atandan ke nou bay Emily. Ann ale. Ekoute, maten an, m vle pale avèk peyi a sou antèn Radyo Majik. Poukisa m pale fwa nan Majik? Nou fè yon travay pwofesyonèl, nou ba tout moun lapawòl. M te sonje gen de moman, gen radyo ki pa t vle ban m pale. Nou te toujou ban m pale. Mwen menm, m vin dekouvri, se pa pou ti deklarasyon m fè pou m di yo pa t janm pale avè m nan ki fè gen tout leve kanpe sa yo. M dekouvri se dosye bank yo. Ou konnen Unibank gen ansyen prezidan ki aksyonè ladan l. Epi mwen, jounalis k ap atake m yo, se zanmi moun sa yo ye. Lidè politik k ap atake m yo, se zanmi moun sa yo ye. Mwen menm maten an, m vin dekouvri se pa pou ti deklarasyon m te fè a m ap pran atak sa yo, se paske koze aspè ekonomik yo ki te yo menm nan semèn pase yo t ap atake m te kouri dèyè yo, pèp la te kouri dèyè yo, rezo sosyo te kouri dèyè yo, kounye a yo pwofite de ti deklarasyon m fè a pou yo atake m. Mentnan, mentnan, senatè, e an 30 segonn, m bezwen ti kòmantè nan men ou, ou tande sa e Barbecue fè kòm menas pou moun ki ap pran lari a. Ou gen yon kòmantè sou sa? Mwen menm, m ap tou di sa maten an. Pèp ayisyen an, lè l vle manifeste, pa gen moun ki ka anpeche l manifeste. Tande byen wi sa m ap di w. Nou menm, ki sa nou di? Pa prensip, m pa vle antre nan konfli avèk pèsonn moun. Nou te deside pou n al devan anbasad amerikèn, mwen gen moun ki pa enterese. Olye m al fè de bagay, m di bon, je m'en fous. Dezyèmman, M pa vle moun di w te pale avè m, ou pa t pale avè m vre. E kounye a si w al fè yon aksyon demen w a pral di m te kontribye. E pou sa depi o debi bagay lan m kanpe l. Men yn fwa pou tout, m ap tou di tou moun ki kowonpi yo anndan peyi a. Se pa nou ki pou devan vin ap vin ap agase moun non. M sonje gon moun li te on moun on moun ki di Moïse. Non, senatè, se deklarasyon Barbecue a. An nou ale an 30 segond paske lè nou rive nou te deba depi 9 è. Non, m di pa gen moun ki anpeche moun manifeste, m reponn sa deja. Pardon? Ok. M di w pa gen moun ki anpeche moun manifeste. Ok, ok. M di w sa deja. Ok. Men avan m fini. Silvouplè. M sonje, m tande yon lidè politik di Moïse Jean Charles m pa konprann ou. Lidè politik sa a, li te nan li te nan Aristide. Li tonbe nan Preval. Li bay konferans pou madam Manigat a 8 è di maten, a 2 zè li tonbe nan Martelly. Aprè se li menm k ap goumen avè m pou kont Lamothe. M te kont Lamothe, li pou Lamothe. M te kont Martelly, li pou Martelly. Ok? Li deklare l ap vann tout sa l genyen pou l mete Jovenel Moïse prezidan. Li fè kanpay pou Jovenel. Kounye a, medam di Moïse Jean Charles li pa konn. Lè n di Jovenel Moïse pa ka antre nan palè, se li menm ki te prezidan Sena ki favorize Jovenel Moïse antre. Epi l ap di m kounye a Moïse Jean Charles m pa konprann ou. Mèsi. Mèsi. Paske mwen se yon òm de goch. Mèsi anpil. Pase yon bòn jounen senatè. Kenbe la. Mèsi anpil Maji. O plezi. Mentnan pou madam Beaudil, n ap amenaje sa demen, si l vle. Demen se samdi, nou gen edisyon pandan tout wikenn nan.